Bonjou, bonswa tout moun, se edikatris Marie Lucienne Lubin. Jodi m vle pale de yon videyo ke yon zanmi te voye pou m gade, ke m twouve ki vrèman enpòtan. Anpil nan nou, nou konn Bishop Grégory Toussaint. Nan epòk sa, chak ane, Bishop la toujou lanse 40 jou de priyè. Se pa yon bagay ke m janm swiv, men jou ki te lendi gen yon mesaj ke Bishop Grégory Toussaint bay ke zanmi an te twouve ki enpòtan pou m te tande l. Lè m chita, mwen tande mesaj sa, mwen tande l ak yon fyète nan kè m, ak yon lanmou nan kè m. Mesaj sa, se yon mesaj ki tèlman fò, li tèlman te vibre nan nanm mwen, li te pouse m pou m fè videyo sa jounen jodi a. Se premye fwa m ap tande yon pastè legliz ayisyen ki gen nivo platfòm sa ke bishop la genyen an pou lanse yon mouvman pou mobilizasyon ayisyen nan kominote kretyèn nan pou se pa priye sèlman pou yo chita ap priye, men li lè pou nou kanpe anfas koripsyon, pou nou di sètase e pou nou pran aksyon pou mennen chanjman. Anpil de fwa, nou gen yon mantalite de moun apa. Nou pa mele nan yon seri de bagay akoz de fwa nou. Nou di nou pa nan politik, nou pap rantre nan yon seri de koze, menm vote nou pap vote san nou pa reyalize ki pouvwa moun kap dirije vil oubyen eta kote w abite a genyen e ki fason yon seri de desizyon kapab afekte tout bagay nan lavi nou. Nou pa reyalize ke lavi an jeneral ke n ap viv la, se politik ki kontwole l. Desizyon yo, se politik ki kontwole yo. Pou m retounen sou Bishop Grégory Toussaint, lè m tande mesaj sa, se yon mesaj ki fè m vibre, se te yon mesaj ki te tèlman vrèman touchan. Mwen te santi m fyè anpil nan fason bishop la prezante mesaj lan. Se te yon bèl prezantasyon. Nan fason ke l montre yon trè bèl paralèl ak sitiyasyon ann Ayiti a avèk sa k te pase nan tan Damòs. Tout ilistrasyon ke l montre ki pwouve ke peyi Dayiti gen plas li oubyen rasin li nan pratik biblik. Depi m ap viv sou tè a pou ti bout tan ke m deja viv la, se premye fwa mwen tande yon mesaj ki non sèlman fè kongregasyon an aprann istwa peyi yo, eksplike yo rezon ki fè yo dwe fyè, epi motive pèp la pou chak grenn Ayisyen vin chita bò tab, paske vrè chanjman an se pa yon sèl moun k ap pote l, men se ak kolaborasyon chak grenn Ayisyen k ap arive fè nou acheve rèv chanjman pou peyi nou. Sa k te pi enteresan pou mwen, se non sèlman li dekri pwoblèm peyi a, li dekri pwoblèm nou tou, e li vini ak yon solisyon, men kòman nou ka kòmanse leve kanpe pou n fè yon seri de bagay. Menm lè w pa al legliz, ou pa mele nan zafè relijyon, ou pa kwè nan Bib la, jan Bishop Grégory Toussaint, yon òm ki vrèman entèlijan, jan l prezante mesaj lan, li se yon mesaj pou tout moun. Nan mesaj lan, Bishop la pale de istwa Dayiti, li pale de koripsyon ann Ayiti k ap fèt pa pwòp lidè politik yo, koripsyon k ap fèt pa moun ki nan gwo pozisyon ki pa sousi de peyi a. Li pale de kominote entènasyonal la e li pale de responsablite nou chak grenn Ayisyen genyen anvè peyi nou. Li pa retire tèt li ladan l, okontrè li vini ak yon solisyon. Li pa t vin voye monte sèlman, fè bèl prezantasyon pou l di ke l preche pandan 40 jou a. Men li vini ak yon opsyon kòm solisyon e l itilize pouvwa ke l genyen pou l ankouraje chak grenn moun patisipe menm avan sèvis la te tèmine. Mwen renmen sa anpil anpil. Mwen gen anpil respè pou bishop la aprè m fin gade e tande mesaj sa. Tèlman mesaj sa sonnen fò nan fon kè m, mwen panse t ap gentan gen plizyè Ayisyen ki gen gwo platfòm sou rezo yo ki t ap mete anpil limyè sou mesaj sa, ki t ap mete mesaj sa kòm prèch de lane, espesyalman nan moman nou ye la kounya. Bishop Gregory Toussaint se yon moun ki vrèman fòme, se yon lidè e sa m wè ki fèt lendi nan 40 jou a mete l apa de tout lòt pastè ayisyen ke m abitye tande. Nan mesaj la, bishop la di anpil bagay enpòtan ke m ta renmen nou kapte. Li pale de la fatigue d'Haïti. E chers amis, And dear friends, m panse ke I think that tan ke n ap viv la la, the times that we're living in se pli gran opòtinite n is the genyen. best opportunity we have. Gon bagay There is something ke yo kòmanse pale de li resamman that they recently started to talk about, pa rapò a Ayiti, about Haiti. Dans les journaux, In the journal, the yo kòmanse news, pale avè l. they start talking Yo about kòmanse it. The itilize journals, tèm sa. they start to use this term. Kounye a l vin yon ekspresyon Now it's an expression nòmal. that is normal Ou and konn kòman yo common. rele l? Do you know what they call it? Yo rele l Haiti fatigue. Fatigue Haiti. Haiti fatigue. Fatigue Haiti. La fatigue d'Haïti. Haiti fatigue. Kounye a lè dans la presse In the press, américaine the U.S. press, et un peu partout à travers le monde, and almost on everywhere around parle the de world, Haiti fatigue. Yo pale de fatigue Haiti. Ou ka al sou entènèt, ou You chache can go on the Haiti internet, fatigue, w ap jwenn. just type it up and you'll see it. La fatigue d'Haïti. The La fatigue of fatigue, Haiti. ki sa l ye? What is Se the yon fatigue? tèm It's a term ki vle di le monde. that means the Le world. monde. The world. Les pays du monde, The yo world is fatige ak Ayiti. They're tired of Haiti. Lè Ayiti gon kriz, youn pa vle reponn ankò. When there's a crisis in Haiti, none Paske of yo them want santi to gen twòp answer. kriz, There's gen twòp pwoblèm, crisis, gen twòp bagay. Yo kreye yon tèm pou nou. They created a term for us. Yo rele la fatigue They d'Haïti. call the fatigue of Haiti. Se sa k fè ou gade ou wè lè te gen pwoblèm ensekirite a When la, there was insecurity y al nan in Haiti, l'ONU, they went to yo UN, mande pou they nasyon, asked for the nan nations, tout nasyon ki and all egziste the dans le nations monde, that exist pa in the gen yon world, grenn nasyon ki vin one devan. of them that came up front. Paske se sa se youn nan sentòm. Because that's one of the symptoms Fatigue d'Haïti. of the Haiti fatigue. Sa vle di, That means se pa sèlman lame, it's not only the men se army, kominote k ap bay èd. but the community that are Bon kote helping. ou rive, yo pa sou bay They get Ayiti to a èd point, ankò. they don't want to give help anymore to Medya Haiti. yo. The media, Yo prèske pa sou pale Ayiti they don't ankò. talk about Haiti almost anymore. NGO yo, The yo prèske pa sou bon Ayiti ankò. non-profits, they Tout don't talk moun about Haiti anymore. fatige Everyone is fatigued and weary avèk Ayiti. with Haiti. Ou konn sa sa vle di? Do you know what that means? Ebyen, tout moun fatige ak Ayiti. Everyone is weary of Haiti. Sa vle di, That means si mwen avè if you and I, nou pa pran responsabilite we don't nou, take our pa gen responsibility, pèsonn k ap pran responsabilite no one a. will take that responsibility. Fatig d'Ayiti a, The weary of se yon Haiti bon bagay. is a good thing. Paske nou toujou ap rele yon Because blan we always call pou a vin white rezoud person pwoblèm nou. to come and Nou resolve toujou our ap rele yon issue. moun deyò We always pou call vin an rezoud pwoblèm nou. outsider to come our Kounye a, issue. Lèzetazini, Now, the US, Lafrans, France, le Canada, Canada, tout lòt peyi, all le the other Brezil, countries, the tout lòt peyi Brazil, dans le monde, all the yo di countries, yo they say fatige they're avè w. fatigued with you. Men, But nan tout pwoblèm, of all the problems, genyen opòtinite. there are opportunities. Sa vle di c'est le moment plus que jamais. That means it's the most opportune Pandan time tout moun than ever, fatige a, while everyone is fatigued, nou menm, we, antanke pèp, as a people, pou nou pran responsabilite we nou. must take our responsibility. Se yon opòtinite dò. It's a Nou pa golden bezwen vekse. opportunity. You don't need to be Nou pa vexed. bezwen fache. You don't need to be upset. Nou pa bezwen estomake. You don't need to be offended. Se yon bon bagay. It's a good thing. Paske pandan lontan, Because for a long time, desizyon k ap pran sou Ayiti, the decisions that were taken about la Haiti, majorite de tan, Ayisyen pa sou tab la. most Tout moun fatige avè nou. Si nou fatige tou, nou dwe kanpe pou n fè yon bagay. Se pa chita priye sèlman. An nou veye tou. An nou pran aksyon tou. Nou pa ka di nou se kretyen epi sa k ap pase lakay pa konsène w. Sa k ap pase frè w ak sè w pa konsène w. Kote lanmou an ye la? Pi gwo kòmandman se renmen pwochen w menm jan ou renmen tèt ou. Si w pa wè nesesite pou ede yon lòt ki nan bezwen, èske ou se kretyen vre? Nou ka ede yon lòt priye, nou ka toujou voye ti tchotcho, voye manje, voye pèpè, men gen de moman ki mande plis aksyon. Yon aksyon estratejik k ap fè yon efè ki pi siyifikan. Li di, mwen pa vle wè. I hate Gwo fèt n ap fè pou mwen yo. Your feasts that you make on my behalf. Mwen pa ka santi yo. I despise them. Mwen pa ka sipòte lè nou reyini pou n fè sèvis pou mwen. I do not savor your sacred assemblies for me. Letènèl di, m pa ka sipòte. The Lord says, I can't stand Lè n reyini when you gather pou n fè revèy, to do revivals, pou n fè 40 jou, to do 40 days, pou n fè sèvis dimanch to do maten. Sunday service. Li di legliz nan tan Amos, mwen pa ka sipòte sèvis nou. I can't stand your services. Epi nan vèsè 24, li di sispann avèk chan yo, sispann avèk adorasyon yo, sispann avèk louwanj yo, sispann. Stop it. Ki pwoblèm What's the problem? Letènèl te gen avèk legliz ki te fè l fache konsa? Have with the church that caused him to be so upset? Epi l di, m pa ka sipòte sèvis nou yo. I can't stand your services. M pa ka sipòte chan nou yo. I can't stand your M pa ka sipòte adorasyon yo. Gade nan vèsè 24. Verse 24. Gade nan vèsè 24. Gade nan vèsè 24. Mete l ankò. Li di konsa, epi apre l fin di, sispann kantik yo, sispann chan yo. Epi li di, tankou dlo. Like water, Ban m li, li di, tankou dlo k ap kouri larivyè. Water running down like river. Se pou nou rann tout moun jistis nan peyi a. Righteousness in the country. Avèk kiyès li t ap pale la? Who was he talking to? A kiyès li t ap pale? Who was he referring to? A kiyès li t ap pale? Who was he talking to? A kiyès li t ap pale? Who was he addressing? Ak legliz. To the church. Li di, m pa kapab avèk kantik nou yo, adorasyon nou yo. Li di, fèmen yo nan zòrèy mwen. Li di, tankou dlo k ap kouri larivyè. Se pou nou rann tout moun jistis. Tankou yon kouran dlo k ap koule san rete, se konsa pou nou fè sa ki dwat devan Letènèl. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di, lè yon peyi gen enjistis ladan l, Letènèl espere pou legliz pale. Lè yon peyi gen krim ladan l, Letènèl espere pou legliz aji. Lè yon peyi gen kidnaping ladan l, lè yon peyi gen moun ke y ap maltrete, asasinen, legliz pa ka silansye, legliz pa ka ret bibli Chan Desperans li, y ap sote mò, y ap sote mò pou y al adore. Epi sa pa di anyen. Letènèl di fèmen sèvis la. Letènèl di fèmen adorasyon an. Letènèl di fèmen revèy la. Letènèl di fèmen kantik la. M pa ka sipòte. I can't stand it. Paske Because le centre the center de la spiritualité biblique, of the biblical spirituality, c'est l'amour de Dieu is the love of God et l'amour du prochain. And the love of neighbors. Tout Labib, All over the Bible, tout vi kretyèn nan all the Christian ka reyini, could combine, rezime could be summarized nan sèl bagay. In one thing. Renmen Bondye. Love God. Epi renmen moun ki sanble avè w. And love others. Kòman n fè legliz m ap sote? How could I go to church and skipping M ap sote over, mò. Skipping dead Epi m pral adore Bondye. And going to worship God? M adore Bondye. I worship God. Mò m sote. The dead body I just Pa di skipped m over, anyen. it doesn't bother Yo me. pran jèn timoun. They take a young person. Yo kidnape. They kidnap the child. Y ap voye foto. And they're posting the M t ap pictures. gade yon videyo I was resaman. looking at a recent Yon timoun video, 12 an. A 12-year-old child Ou wè yo kidnape. that they kidnapped Avèk inifòm lekòl. with a uniform of Epi school malfektè a uniform. voye foto. And the evildoer Epi l posted di a picture. papa, He says, gade yon Father, bèl ti bagay mwen gen look nan at men m. nice thing I Gade yon have for bèl ti you. bagay. Look at this nice Ou konnen picture. sa l pral fè You avè l. know what he's gonna do with Epi ou it. kretyen w ap And gade you're sa. Christian, you're watching Epi men w ap leve anlè. And your W ap hands di are lifted. alelouya. W ap di glwa a Dye. Hallelujah. You say, Epi praise sa pa God. vle di w anyen. And then Letènèl di fèmen sa w ap fè. Shut up what you're doing. Sa pa di w anyen. It doesn't bother you. Se sa k fè Letènèl kouri dèyè tout moun yo. That's why the Lord ran out after the people. Men l di, But he said, pou legliz, for the church, li di, m rayi sèvis ou yo. He says, I hate your services. Lè legliz ap fè nan sèvis, When the church is happening, ap fè sèvis, they're doing services nan anviwònman, in an environment, nan yon peyi, in a country, kote gen tout pwoblèm sosyal, where there's all sorts of social problems, enjistis, mèt, kidnapping, murdering, injustice, and kidnapping. Epi, sa pa di pèsonn anyen. And it doesn't bother anyone. Letènèl di, m rayi sa w ap fè. The Lord says, I hate your assemblies. Paske pa gen l'amour du prochain ladan. Because there's no love of others in you. Pa gen l'amour du prochain. There's no love for your neighbors. Nou gon pakèt moun nan kominote ayisyèn nan. We have lots of people in the Haitian community. Nou gon pakèt pastè nan kominote ayisyèn nan. Lots of pastors in the Haitian community. Nou gon pakèt kretyen nan kominote ayisyèn nan. Lots of Christians in the Haitian community. Kèlkeswa sa k ap pase pou yo. Whatever is happening for them. Ah, yo di nou menm nou fikse sou le syèl. We're focused on heaven. Dayè, n ap viv dans la fin des temps. In fact, we're in the end of days. Labib te gentan pwofetize sa gen pou rive. The Bible already prophesied this would happen. Lè m te kòmanse bagay sou kòd penal la, When I taught about the code, penal code, nou t ap kanpe kont vi fanm ak fanm, gason ak gason. We stood against certain lifestyle. Gon seri de moun sou entènèt k ap di m pa wè sa pastè a genyen l ap plede pale konsa, nwi konsa. Labib te di sa ta pral rive. Labib te di sa ta pral rive. Men pandan w la, li di w se le sel de la terre. Pandan w la, li se la lumière du monde. Wi, li gen pou l rive, men pandan l ap rive a, se pou ou menm ou fè yon diferans. Yon lòt bagay enpòtan ke l di, ke vrèman vre nou tout Ayisyen abitye di fraz sa e nou kwè ladan l. Se la majorité emporte. Se pa vre. Ann koute sa l di. Nan sa k ap pase ann Ayiti a la, piga pèsòn lonje dwèt sou pèsonn. Paske nou tout ann Ayiti. Nou tout ki la a. Ke w ann Ayiti, ke w nan lelit ekonomik la, ke w nan kominote entènasyonal la, ke w nan lelit politik la, ke w nan dyaspora, ke w nan legliz, tout moun koupab. E tout moun gen yon responsabilite. Tout moun Everyone gen yon responsabilite. has a responsibility. Chers amis, Dear friends, ou pa bezwen anpil moun. You don't need many people. E lè m ap di w konsa, Amos la, And when I'm talking about Amos, ou pa bezwen yon pakèt Amos, non. You don't need lots of Amoses. Ou pa bezwen yon pakèt Amos pou fè diferans. You don't need a lot of Amos to make a difference. Gade, m pral di w yon bagay. Listen, I'm going to tell you this. Ou konnen yo di, You know that they've been saying, yo toujou di, depi lè m piti m ap tande sa. They've always said, ever since I was young, I've heard this. La majorité emporte. Majority counts. Konbyen moun ki konn tande sa? How many people have heard this? La majorité emporte, ou konn tande sa? Majority counts, majority rules. M gon bagay pou m di w aswè a. I have something to tell you tonight. Se pa vre. It's not true. Se pa vre. It's not true. Se pa vre. It's not true. Nan tout sosyete, In all societies, se pa janm la majorite ki domine. It is not always, it's never the majority that rules. Se yon minorite ki refize konpwomèt. It is a minority that refuses to compromise to rule in all societies. E pa vre? Majorite anpòte, se pa vre. Majority rules is not true. Minorite gen konviksyon. The minority with conviction. Tout sosyete. In all societies. Sa k domine. The ones who rule. Se yon minorite gen konviksyon. Is a minority with conviction. Se yon minorite gen konviksyon. It's minority with conviction. Yon fraz nan mesaj la ki grave nan tèt mwen depi lè m fin tande mesaj la, se lè bishop lan di, tout moun pa ka fè tout bagay, men tout moun ka fè yon bagay. Se yon pakèt esklav ki te gen chenn nan men, ki te gen chenn nan pye, epi ki fè la revolisyon ayisyèn. Si w ap gade le mouvement de droits civils aux États-Unis, se pa gwo potanta ki te fè l. Se yon ti fanm yo te rele Rosa Parks, ki te yon koutiryè. Epi tout moun ap leve depi blan vini, epi pou leve bay syèj la. Epi fanm sa ki te yon koutiryè, li di, jodi a, blan p ap chita nan plas mwen. Bat mwen, souflete m, pann mwen, egzekite m, touye m, men kote m chita a, m ap chita nèt. Epi lavi tout nwa dèzetazini chanje, paske yon fanm koutiryè di m refize leve kanpe. Revolisyon pa konn fèt avèk lelit. Revolisyon pa konn fèt avèk boujwa. Revolisyon pa konn fèt avèk gwo tanta. Revolisyon pa fèt avèk entèlektyèl. Revolisyon fèt avèk de twa moun tankou Amos ki fatige epi ki di fò m pran pozisyon. Si w konprann sa m di a, di glwa. Aprè Bishop Grégory Toussaint fin bay gwo tonton mesaj sa, li eksplike ke li menm ak ekip li a lanse yon petisyon e li eksplike sa k nan petisyon an. Nan petisyon an gen 3 bagay. Yon lwa anti-gang, yon demand pou pwogram Biden nan kontinye ret ouvè, e twazyèm bagay se pou peyi Ozetazini chache fason pou regilyarize moun pwogram Biden yo aprè 2 zan sa yo pou yo pa ilegal nan peyi a. Lòt bagay ankò, bishòp la rekonèt ke moun nou elekte nan eta kote n ap viv yo, yo gen obligasyon pou yo tande vwa pèp la nan kominote a, e l konn ki enpòtans sa genyen. Donk li ankouraje mwen menm avè w pou n siyen petisyon an, imèl epi rele reprezantan state oubyen reprezantan eta kote w abite a. Donk aswè a, So tonight, men sa n ap fè. Here's what we're going to do. N ap lanse yon petisyon aswè. We're going to launch a petition tonight. N ap lanse yon petisyon aswè a. We're going to launch a petition tonight. Ki rele Souf pou Ayiti. Called Breath for Haiti. Paske fò peyi a pran souf. The country must breathe. Paske fò peyi a pran brek. It must take a break. Paske fò peyi a gon repo. It must have a respite. Aswè a. Tonight, n ap lanse yon petisyon. We're going to launch a petition. Ki rele Souf pou Ayiti. Called Relief for Haiti. Souf pou Ayiti. Relief for Haiti. Nou chwazi yon petisyon. We've chosen a petition. Paske petèt yon moun ki an Ayiti, li gen dwa fè mach. Somebody in Haiti may do protests. Men nou menm isi, n ap viv nan yon lòt sistèm. But here, we're living in a different system. Men nou menm, nou kapab fè pa nou. Nou ka fè mach nou atravè yon petisyon ke n siyen. Through a petition that we've signed. E petisyon an And this petition ankò pli fò ke yon mach. is even more mightier than a march. Paske yon mach, ou mache, Because a march, you walk. Aprè sa, kou 5 è lapremidi fini, At 5 p.m., tout moun disparèt. Everyone disappears. Amwenske gen kèk videyo, Unless there's some videos ou konprann mwen, ou pa konnen sa k rete ankò. Yon petisyon, A petition, lè w siyen l, when you sign it, si gen 100 000 moun ki siyen l, si gen 150 000 moun ki siyen l, si gen 250 000 moun ki siyen l, li rete la kòm yon dokiman. Tout kote w ale, pou w di men ki valè moun ki di fò peyi sa a pran yon brek. Si w konprann sa m di a, di glwa. Men pandan n ap prepare petisyon an tou. While we're preparing the petition too, Donk petisyon sa a, this petition se yon petisyon ke nou pral, ke nou fè, is one that we've done. Ke nou pral bezwen diferan moun nan tout dyaspora siyen l. We want everybody in the diaspora to Se yon petisyon. It's a petition. Pandan pwojè de lwa sa a While this law project nan chanm Sena a, is in the chamber, chanm dè depite a, the deputies, yo pral vote sou li. They're about to vote on it. Men kòman lè choz mache Ozetazini. Here's how things work in the An ka ke w pa konnen. US. In case you didn't know. Lè gon pwojè de lwa When there's a law project dans la chambre in the chamber, Ozetazini, in the US, nan Kongrè Ozetazini, in the Congress in the US, si gen anpil moun if there are many people k ap bay presyon, who are giving pressure, k ap rele, who are calling, k ap ekri, who are writing, k ap pale, who are speaking about it, mesye sa yo di, ah, the men will say, ah, sa se yon bagay ki enpòtan. This must be important. Fò n aji byen ladan. We have to do Fò n well with it. depeche nou. We have Fò nou aji. We have to do something. Fò n fè sa nou gen pou n fè. We have to do what we must do. Si gon pwojè de lwa, If there's a law project, men pa gen moun k ap fè bri dèyè l. But there's no one making noise behind it, Yo di pèsonn pa enterese nan sa. No one's interested about that. Ebyen, yo foure l nan yon kabinè, They put it in epi yo ka tou bliye l. in a drawer and they forget about it. Èske nou konprann sa m ap di a? Do you understand what I'm saying? Se konsa sistèm sa mache. That's how that system works. Donk, sela vle di, lè yon bagay devan lachanm konsa, When something it is in the Congress like this, bagay k ap fè l avanse, whatever is gonna se push it forward, lòske gen anpil is when there are many Haitians Ayisyen k ap pale who are speaking about it nan tout peyi, atravè Lèzetazini. All over the US. Atravè Lèzetazini. All over the US. Lè n ap fè bri, When we're making noise, yo konnen l enpòtan. They know it's Mesaj sa ta dwe motive chak grenn Ayisyen ki tande l. Se yon mesaj ki fè m kontan e ki fè m trè fyè. Se bon jan de egzanp sa yo nou bezwen nan men moun ki rele tèt yo lidè nan kominote a. M ap mete lyen petisyon an sou tèt videyo sa, sou paj mwen an pou fasilite w. Ou menm ki poko siyen petisyon sa a, mwen ankouraje w siyen l jodi a. M konnen ke nou fò nan pataje mesaj sou WhatsApp. Pataje videyo sa a. Pataje lyen petisyon an a chak grenn fanmi e ak zanmi ke w genyen pou plis moun kapab siyen petisyon an pou n arive depase chif petisyon an mande a pou n montre ke nou kòm dè Ayisyen nou fatige. Nou bezwen chanjman pou peyi nou. Nou bezwen peyi nou pran yon souf. Nou bezwen pou n envesti lakay, nou ta renmen retounen lakay yon jou san kè sote. Nou vle peyi nou chanje. Lè w fin siyen petisyon an, mwen vle w ekri yon kòmantè anba videyo sa w ap gade la kounya, w ap ekri vrè chanjman kòmanse avè m. Nou di Bishop Gregory Toussaint yon gwo mèsi pou mesaj sa e pou prezantasyon mesaj la. M swete nou tout resevwa mesaj sa menm jan m te resevwa l la e pran responsablite pa w. Anpil respè pou Bishop la. Ou menm ki vle tande tout mesaj la, ou kapab ale sou YouTube Shekinah Tabernacle de Gloire, ou kapab kòmanse tande mesaj la nan 4 èdtan 39, 39 minit jiska lafen. M ap poste videyo YouTube la sou paj mwen an pou w kapab jwenn li ak fasilite. M ap poste tou lyen kòman pou nou konnen ki moun ki reprezantan kongrè w, senatè w, pou w ka ekri yo pou w kontakte ofis yo. Li enpòtan pou nou rele, ekri reprezantatif eta kote nou abite yo pou yo sipòte lwa sa, pou yo sipòte pwogram imanitè la, pou yo sipòte yon stati pèmanan pou moun sa yo e moun ki gen dèzane ki sou tps. Se konsa y ap konnen ki enpòtans ke nou genyen. Vòt nou enpòtan pou yo, donk lè lwa sa rive devan yo, y ap konnen kòman pou yo jere yo. M ap mete enfòmasyon sa yo sou paj mwen pou w ka jwenn yo. Pou m fini, anpil nan nou se yon lidè d'une façon d'une autre. Ou pa ka yon lidè epi ou pa gen okenn enpak nan kominote w, nan vi moun k ap viv bò kote w ou ayè. Mwen rete si ke nou egziste pou youn ede lòt e kreye yon sosyete miyò pou demen. Pèp ayisyen mwen yo, an nou pote kole, an nou pran plas nou bò tablewon an pou n chita pale, pou n vini ak de solisyon konkrè ki ka pote chanjman. Mèsi pou atansyon w e mèsi pou konpreyansyon w. A la pwochèn.